Depi yè e nan kòmansman jounal la, n te anonse ke n ap genyen direktè egzekitif RNDDH la, Rezo Nasyonal k ap Defann Dwa Moun yo, Pierre Espérance. E bonjou, mesye Pierre Espérance, se yon plezi maten an pou n pale avè w sou Radio Kingdom FM. Mèsi paske w mete w disponib pou n fè ti echanj maten an. Bonjou, byenvini. Bon, bonjou. Alo? Wi, bonjou. Vwala, vwala. Mèsi e paske ou mete w disponib maten an pou nou pale. Pandan kèlke minit, nou pral wè sa ki vrèman domine aktyalite a. E premyè kesyon an, mesye Pierre, èske ou genyen on satisfaksyon total kapital nan rapò ke nou te bay otou de lanmò Jovenel Moïse la e ki te konsène dirèkteman jij ki sou dosye a ki se Garry Orélien? Jodi a, jij Orélien pa sou dosye a ankò. Èske nou menm nan RNDDH nou gen yon satisfaksyon pou jan ke nou te mennen ankèt nou sou dosye jij Garry Orélien an? Non, nou pa gen satisfaksyon apati de denonsyasyon RNDDH te fè bò kote CSPJ a, ki se Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a, ki se ògàn endepandan pouvwa jidisyè a, e konsènan Garry Orélien ki pran dosye sa pou l fè lajan e k ap asele moun, e moun ki nan prizon e moun e ke yo te desène manda kont yo. E nou pa kapab pale de satisfaksyon paske jij la li toujou nan sistèm nan, li toujou jij. Sa vle di, e CSPJ a li menm, e daprè sa nou te tande nan radyo, e yo louvri yon ankèt, e n ap tann e CSPJ a e sanksyone jij la. E pou nou menm, CSPJ a te dwe deja pran e dè sanksyon administrativ, sa vle di mete jij la kanpe, e an atandan ke yo boukle e ankèt la, paske e se yon jij ki fè objè de anpil skandal, e deja CSPJ a genyen e jistisyab ki viktim de jij la deja ki depoze plent, e pou nou menm CSPJ a twò lan nan dosye a. E demach nou yo, li pa t chita sèlman pou e retire dosye a nan men jij la, men tou se pou gen de egzanp ki trase pou jij yo, yo dwe gen lalwa kòm bousòl yo, yo dwe pwoteje sosyete a kont zak banditism, e jij pa gen pou y ap asele moun e nan dosye pou e fè lajan. E donk, n ap tann e CSPJ a e avanse e nou espere ke yo prale pi vit pou yo kapab pran e sanksyon kont e jij la, paske e deja e pou sa e ki sòti yo apati de e yon sitwayen ki te gen kouraj, e sa pa rive fasil, e ki depoze plent e nan CSPJ a, e avèk tout prèv ki genyen, e CSPJ a ni pou l te deja pran e sanksyon e administrativ. Donk, se sa nou kapab di, nou pa kapab pale de satisfaksyon. E m ap di w, menm si e jij la te gentan remèt dosye li yo, li te remèt dosye a, enben, nou t ap toujou e denonse ajisman ni yo, konpòtman ni yo bò kote CSPJ a, paske e konnen ke e li nan sistèm nan e l ap kontinye e fè e abi, l ap kontinye e fè menm bagay yo. Donk, nou pa kapab, e nou pa ta kapab pale de satisfaksyon. Nan dènye rapò ke mwen gen nan men m la, RNDDH mete deyò a, nou pale tou ke yo ta sipoze mande jij la pou l ta remèt tout kòb sa yo ke li menm li te resevwa pandan l t ap enstwi dosye a. Èske kounye a la se pratikman on package, nou oblije jwenn tout, oudimwens genyen ki pi enpòtan pase lòt ke nou ta jwenn, omwen pou n ta kòmanse gen satisfaksyon? CSPJ a, e yo konnen kisa pou yo fè, e nou menm. Se apati de lwa ki kreye CSPJ a, e nou e aji. E nou espere ke CSPJ a p ap nan kase fèy kouvri sa, l ap aplike sa lalwa di, e jij la t ap mache vòlè dechèpiye moun, e nou di moun ke jij la te pran kòb nan men l yo, e nou menm e nou prè pou n kolabore avèk CSPJ, e daprè enfòmasyon ke m gen CSPJ deja rankontre rnddh, e poukisa k fè m di daprè enfòmasyon ke m genyen an, e souvan moun yo, yo redwi rnddh a yon moun, yo panse se mwen menm Pierre Espérance, non, rnddh la se yon ekip, e se yon ekip, sa vle di moun ki travay sou ankèt la, ki ramase enfòmasyon yo, ki pale avèk viktim yo, e se yo menm ki pou CSPJ a rankontre, e defèt se yo menm ki yo rankontre, e ki mete e sa yo genyen kòm enfòmasyon a la dispozisyon e CSPJ a nan kad ankèt li. Nan kad dènye revelasyon chèn CNN Ozetazini, ki ta pale de yon vwa ke ou ta tande pou jij Garry Orélien, èske nou menm pandan tout ankèt ke nou t ap mennen nan rnddh sou jij Garry Orélien, èske kèlke pa nou te jwenn kote ke li t ap denonse PM Ariel Henry prezime enplikasyon l nan kad lanmò sa, e kisa anplis ou kapab ajoute sou vwa sa e dènye deklarasyon ou di mwens revelasyon CNN yo? Mwen panse laprès ayisyèn nan, òganizasyon yo k ap jwe wòl avangad, fòk yo fè yon efò anpil pou yo pa kosyone enpinite, pou yo pa kosyone sa k pa bon e anndan peyi a nan kase fèy kouvri sa e nan pwoteje malandren. E poukisa k fè m di sa? E anpil moun ap kesyone e vwa ke yo tande a. Mezanmi, tout moun konnen vwa Orélien, jij Orélien. E jij Orélien pa janm demanti ke se pa li menm, li pa kapab tou. Li te kòmanse pale e lè e atik la fin sòti yo, yo potko pibliye vwa a. Mezanmi, se vwa li. Se pa vwa lòt moun. Se jij Orélien ki t ap pale. Sa se 1. Hein, sa w di? Non, ou konfime vwa se vwa Orélien. Men ou menm tou ou konnen se li menm. Nou konnen, se pa, m pa bezwen konfime l, nou konnen. Se sa mwen di, nou konnen. Alò, CNN, CNN, CNN ap mete vwa, ap fè yon atik sou echanj Orélien ke l ap fè avèk yon moun san yo pa konfime sa. E m ap di nou, se yon vwa ki la, yon echanj ke l fè depi mwa novanm, wi, se pa jodi an non. Nou konnen depi kilè CNN ap travay sou li, depi kilè l nan men l. Donk, nou, gade, e se sa ki wont, wi, pou nou menm, pou nou menm nan sosyete a, anndan peyi a. Se yon wont, ki sa l ye? Ou genyen yon prezidan ki an egzèsis, ki genyen tout sekirite sa, k ap jwi tout privilèj ki lye avèk fonksyon li. Nèg yo antre lakay li, yo egzekite li. Avan yo touye, avan yo livre misye, yo dekonekte baz done CSPJ nan kad, e dcpj nan kad travay li, kote ke l te konekte avèk OAVCT, e imigrasyon, DGI avèk ONI, e yo dekonekte yo, e lè dcpj ap fè travay li, li te gen anpil difikilte pou e yo te kapab avanse nan kad travay sa a, akoz dekoneksyon an, akoz yo dekonekte yo. E Ariel pran dispozisyon pou l pa rekonekte yo, paske, ou konnen, yon direktè jeneral e nan administrasyon Leta pa ka depann de yon lòt direktè. Sa vle di, direktè jeneral lapolis la, oubyen direktè jeneral, direktè dcpj pa kapab òdone, pa kapab bay lòd a imigrasyon, ni OAVCT, ni DGI, ni ONI pou rekonekte baz done yo. E moun ki kapab fè yo, se moun nan pli wo nivo nan Leta. Ariel bloke ankèt la o nivo dcpj pou ankèt la pa kontinye. 99.1 Nou tout konnen, Kingdom lè m di nou tout la, nou nan sosyete a, nou fè silans sou li. Nou, se rnddh pa t apwouve, nou pa t janm dakò avèk jan Jovenel Moïse t ap mennen bak peyi a nan fè alyans avèk gang, nan kraze enstitisyon yo. Men tou, nou se patizan eta de dwa. Nou pa patizan banalizasyon lavi moun. E lè nou leve le 7 jiyè nou aprann Jovenel mouri, se yon chòk pou rnddh. E nou di si yo kapab livre yon prezidan konsa, e ou menm mèt la ki nan mikwo kote w ye a, e mwen menm, e sosyete a. E se sa yo wi ke n ap denonse. E pouvwa an plas la, sa yo fè? E jisko mwa janvye avan e Palacios e Jaar transfere Ozetazini, yo te panse yo fini avèk dosye sa a. E se yon wont wi pou jodi a se lajistis amerikèn ki pran dosye a, ki prale nan penitansye, k ap tande moun ki nan prizon ki konsène pa dosye sa a. Epi la a, isit la, pa gen anyen k ap fèt. Pa gen okenn mobilizasyon. Sosyete a fèt pou l mobilize, wi, kont enpinite, kont banalizasyon lavi moun. Donk, alò, kòm kesyon an te konsène jij la, nou, wi, nou, sosyete a, jounalis yo, nou tout, nou konnen se vwa li. Nou, se vwa li, se vwa l, se li menm menm k ap esplike moun ke li tande nan kabinè denstriksyon, e li site, li di Solaj, li tande Solaj pale, lòt moun yo tande, li di w konsa ke Ariel te konnen kisa k ap pase jou a lakay Jovenel Moïse. Li di sa. Li di l, se li menm. Nou, yon pakèt moun, moun yo ap, yo, ou pa konprann de moun ki te di yo te nan lari a avèk popilasyon an, k ap mande jistis, e k ap mande pou pwosè fèt pou lajan Petro Caribe yo dilapide, moun pran bal nan tèt, masak nan katye defavorize. Jodi a, moun yo al fè alyans avèk yon moun ki gen tout sispisyon sa a sou do l, nan asasina yon prezidan. Yon moun, gade jounen jodi a, kote Ariel te pran peyi a, an jiyè, gade kote l mete l jounen jodi a. Kote ke gang yo pa gon espas yo pa okipe anndan peyi a. Kisa moun yo ap defann la? E jodi a la, bagay la li vin pran yon echèl entènasyonal, sitou avèk dènye ankèt CNN nan. E ajan FBI, jan w sot mansyone la, te antre nan penitansye a pou al entèwoje moun ki yo te arete nan kad dosye Jovenel Moïse lan. Èske pou wòl rnddh te jwe nan ankèt ke l te mennen an, èske nou menm tou nou kolabore avèk lajistis amerikèn pou ta mennen, pou ta vini dirèkteman pi prè moun ki komèt aksyon sa? E konpòteman Ariel Henry nan dosye sa, nou wè nan diskou l 7 fevriye a, li rete fèm o pòs, fòk Jovenel Moïse jwenn jistis li, pandan ke genyen plizyè moun ki toujou ap denonse kòmkwa l ta enplike ladan l. Kòman w konprann jan de deklarasyon sa yo e sitou ankèt Etazini an? Bon, m pa kwè gen plizyè moun k ap denonse Ariel enplike nan asasina Jovenel Moïse. Konpòtman Ariel, endis yo, e enfòmasyon k ap tonbe montre ke Ariel gen a wè avèk asasina a. Oubyen l gen moun ke l ap pwoteje, oubyen li te enplike ladan ni. E mentnan, e sou kesyon èske n ap kolabore, bon, ekout, e nou menm, rnddh, n ap fè travay nou. Bon, tout kontribisyon ke nou kapab bay pou limyè fèt sou asasina a, n ap bay li. E se travay nou. E n ap kontinye. Menm lè parenn maryaj la, parenn parenn nan avèk lòt yo k sou pouvwa a, y ap mitonnen plan pou y asasinen nou. Men nou la. Ah bon? N ap batay. N ap batay. An, mesye Pierre, gen plan k ap. Non, m poko fin pale, non. M poko fin pale, non. Ann ale, ann ale. Non, tann, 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 tann. E nou menm nou la, n ap kontinye batay. Paske kisa nou di? Nou pa, nou se patizan eta de dwa. Nou se patizan dwa a la vi. Nou p ap kosyone enpinite. Nou pa nan banalizasyon lavi moun. Li pa nòmal pou moun anndan peyi a ki gen pouvwa nan men yo, k ap jwi tout privilèj ki lye avèk fonksyon yo, gade nan eta ke yo mete peyi a, nan fè alyans avèk gang. Gang yo, ki kote yo jwenn zam avèk minisyon? Se ladwàn, wi, ki pèmèt ke nan kontenè rantre sou fwontyè, nan pò, e ayewopò yo manke kontwòl. Ladwàn, wi, ki kite yo antre. Ladwàn, se 3 milyon dola chak mwa, wi, y ap bay Joseph Michel Martelly. A ki tit? Pou l kapab fè va e vyen, moute desann, Ozetazini, Ayiti, epi vini pou planifye asasina Pierre Espérance. Donk, epi kounyela, mwen menm pou m kouri pou vakabon. Non, nou p ap kouri. Fòk nou, nou pa, 3 milyon dola, ou wè kantite travay ke l t ap fè pou yon popilasyon, yon kominote. Ou wè kantite sa l t ap fè pou amelyore kondisyon lajistis la, amelyore kondisyon lapolis la. A ki tit Joseph Michel Martelly ap resevwa 3 milyon dola chak mwa ladwàn? E kijan w konnen l resevwa l, frè m nan? Kote kòb la sòti? Enben, kounyela, se moun ki se enpòtatè yo, enben, olye ke yo bay Leta sa pou yo ta bay li a, yo oblije pa bay e retire yon kote, yon pati, pou bay ladwàn sou kote, epi pou yo kapab bay Joseph Michel Martelly. N ap denonse sa yo, n ap denonse yo, n ap denonse kòripsyon, n ap denonse enpinite, n ap denonse parenn, n ap denonse tout moun ki fè alyans avèk gang, n ap denonse gang yo, zam yo pa janm bèbè, e ki kote zam avèk minisyon sòti, sòti aletranje, yo rantre la, se paske pa gen okenn kontwòl nan pò yo, nan fwontyè ayewopò yo ki mete nou nan sitiyasyon ke nou ye la a. Jodi an, moun sa yo ki nan pouvwa, ki gen enfliyans nan pouvwa, enben, yo santi yo konfòtab avèk jan sitiyasyon an ye, paske yo p ap viv ensekirite a. Alò, 3 milyon dola ameriken, ansyen prezidan Michel Martelly ap resevwa la, ou sot di l, ou pa konnen a ki tit, e se depi nan ki mwa l kòmanse resevwa kòb sa? Se yon bagay ki fèk debouche la? M pa konnen depi nan ki mwa. Se pa mwa ki enterese m, ki pi enpòtan pou mwen. Sa m kapab di ou, se depi Ariel moute a. Li te konn resevwa avan, wi, men pa tout sa. Se Martine ki te konn jwenn yon pati, misye te konn jwenn tou, epi kounyela, lè Martine konnen l ap kontinye resevwa kòb la, enben li kont fèt avèk Ariel, epi Ariel pase lòd se Martelly pou jwenn kòb lajan. Konprann? Se sa, wi. Se sa l ye. E se kòb sa, e se kòb sa ki debloke pou kapab entimide w, pou kapab ba w presyon an. E kòman. Non, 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 e pa sa. Martelly e milyonè, se vòlè li piye la, li piye leta nan Petro Caribe, nan piye nan resous leta. M pa ka di se lajan sa, valè kòb Martelly genyen. Ou konprann? Ou pa wè nan ki eta PHTK mete peyi a? Donk se, m pa, Kijan menas sa yo vini, mesye Pierre? E yo vini apati de, kijan menas sa yo vini? Yo vini apati de revelasyon ke RNDDH fè a, ou di mwens se yon bagay ki plizoumwen pèsonèl? Men, mesye ko, RNDDH dòmi ta, li leve bonè, e sa mwen di, ekip nou, nou dòmi ta, nou leve bonè. Donk, lè moun y ap mitonnen kont nou, nou konn sa k ap pase anndan peyi a. Dakò? Donk, nan sa ki gen rapò avèk kesyon, toujou akizasyon sa, ou di mwens sa y ap mitonnen kont ou menm nan, e kesyon an, èske se apati de denonsyasyon kòb Martelly resevwa, e nan, e Ariel di, monchè, se Martelly ki pou jwenn kòb sa la, èske l vini apati de sa la, ou di mwens? Men sa se sèlman yè m kòmanse pale de, e sèlman yè m kòmanse pale de sa. De kòb sa. Wi, non, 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 ekout, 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 ekout. Ou kapab konte sou dwèt ou konbyen. Yo pa bezwen fè efò nan konte konbyen òganizasyon ki ap denonse enplikasyon PHTK ki livre Jovenel Moïse. E pa gen anpil, m pa ka di nou pou kont nou, m pa t ap janm ka di sa, m pa gen dwa di sa, men pa gen anpil tou, men nou se youn ladan yo. E mwen panse ke si moun yo vle li rapò, se 2 nou fè sòti deja, ki gen anpil enfòmasyon ladan yo, e sou asasina Jovenel Moïse la, e nou konnen sa deranje anpil moun, paske moun yo trè pwisan anndan pouvwa a, nan Leta a. E yo fè tout sa yo konnen pou bloke ankèt la sou asasina a. Bon, nou se yon òganizasyon k ap denonse enpinite, k ap denonse banalizasyon lavi moun, ki vle sosyete a chita sou yon eta de dwa, sa deranje anpil moun. E sa deranje sitou moun ki sou pouvwa a. Yo trè pwisan. Yo nan alyans avèk gang. E yo menm yo pa, w ap gade yo pa viktim de gang yo. Nou pa mande pou okenn moun viktim de gang, de bandi tou. Nou pa mande sa. Paske, ann mete nou dakò, nou pa t nan rejim Jovenel Moïse la. Mwen, m ap redi l ankò, nou pa t ap soutni, nou pa t apiye, nou te gen gwo dezakò nan fason ke Jovenel t ap mennen bak peyi a. Men nou pa t janm, nou pa t ap janm, nou pa t janm mande pou y asasinen l. E nou p ap janm dakò pou dosye a, se nan kase fèy kouvri sa, menm jan pou Monferrier Dorval, menm jan pou Marie Antoinette Duclaire, Diego Charles e tout moun ki viktim nan katye defavorize elatriye. Donk, lè w ap gade nan tout denonsyasyon sa yo la kounye a la, e Martine Moïse ki t ap resevwa on ti kòb nan nivo dwàn nan kounye a la, Ariel Henry ta koupe l, li ta di ke se Michel Martelly ki li menm ta enplike l la. Men talè a tou, ou konnen ke ou pral di m ke a Elize ou konn bagay la deja, yo pale de parenn nan, e lè w di parenn nan dirèkteman, e pou m poze kesyon an, ou fè referans dirèkteman avèk Michel Martelly, se sa? M pa konnen non, e se nan peyi yo ye. M fè referans a parenn nan. A parenn nan. E Joseph Félix Badio, e nan dènye. Pase m p ap fè entèvyou la avèk CNN, ni Washington, m p ap pale avèk ni Washington Post, ni New York Times, ni yon chèn, ni yon jounal etranje. M ap pale avèk yon Ayisyen ki nan peyi ansanm avèk mwen e ki konnen parenn nan. Dayè, si m fè apèl avèk ou menm pou n fè echanj jodi a, se paske gen bagay ke m pa konnen, m ta renmen konnen yo. Si m te konnen tout bagay. Non, ou konnen yo, nou konnen yo. N ap pale sou yo, m pa di se ou k pou di yo, ou konnen yo, men gen de bagay m pa renmen rete sou yo, ou konnen yo. Nou tout konnen yo. Trè byen. Ou pa konn parenn nan? Ou konnen parenn nan? M konn parenn nan. Rat konnen, e chat konnen, bagay mayi a ret la. Ann ale. Bon, mwen, si w ka eklere m, li t ap toujou pi bon pou mwen. Non, ou konnen, ou konnen. M pa gen renmen eklere w, monchè. Bon eklerè. Nou pral fini, Mesye Pierre. E Joseph Félix Badio kounye a la, se ou gen nan ti ankèt w ap mennen yo, ou gen yon ide de kote li ye? Paske daprè sa m aprann sou kot, e m ta aprann ke misye pa ta kite peyi a, misye ta kèlke pa nan peyi a la, sou kouvèti e la primati. Jisko mwa desanm, e novanm, desanm, oktòb, novanm, desanm, Ariel te kontinye ap rankontre li, e li te jwenn pwoteksyon Ariel Henry. Wè, m pa konn kote li ye kounye la, e men e li te jwenn pwoteksyon Ariel. E tout moun yo, si w gade, pa egzanp, si w pran Rudolph Jaar, Jaar ki te nan peyi a, le 9 desanm li pale a FBI, le 10 desanm li ba yon entèvyou, le 11 desanm li ba yon entèvyou avèk New York Times, e se nan mwa janvye, kòmansman janvye, premyè semèn janvye, yo eskòte li de plizyè machin, yo fè l kite peyi a. Menm bagay pou Palacios, ki te anndan peyi a, e se oktòb yo ede l kite peyi a. John Joel Joseph, e yo ede l kite nan mwa desanm. Ou wè? E m pa konnen pou Joseph Felix Badio. Men e m panse ke Ariel pi mye plase, pi byen plase pou l ta reponn kesyon sa a. Ou wè? E se li menm, se li k ka di nou ki kote Badio ye. Li konnen. E li konn rankontre l. On kesyon ki plizoumwen pèsonèl, ou ka toujou lese pa reponn. E ou ta di kounye a la, en gwo pwason ki rete pou ta pran la nan asasina Jovenel Moïse la, se ta Ariel Henry, ou dimwens gen lòt pi gwo pwason toujou ke Ariel Henry? Non, m pa konnen. M pa konnen. M ap esplike w sa k fè m pa konnen. E m panse tou, pou respè ke nou gen pou sosyete a, e rnddh nan fè travay li, nou pa nan voye monte. E pa bliye, e sa nou gen kòm enfòmasyon, li limite. Gen de bagay nou pa genyen. Kisa l ye? E lè FBI te ap mennen ankèt li nan mwa jiyè apre asasina a, avan yo ale, yo te bay lapolis jidisyè enfòmasyon sou tranzaksyon ki te fèt nan bank Etazini avèk Ayiti, e sa vle di se sa moun ki pou peye pou krim nan. Enben, gen lòd ki bay o pli wo nivo nan Leta pou yo pa ankete sou pis sa a. Sa vle di, nou pa konnen tout parenn yo. Nou ka konnen, nou ka sispèk youn ladan youn ou de, nou pa konn tout. Dakò? E donk, kidonk, m pa ka rete pou m di se entèl ki mwayen pwason oubyen entèl se pi gwo pwason an. E se byen malere ke se lajistis amerikèn ki pran dosye a nan men, e petèt sa ap ede nou pou nou konnen, men nou pap nou pa nan voye monte, men li klè ke gen parenn, parenn y ap moute desann, y ap flannen Etazini avèk Ayiti, e ka gen ki lòt kote tou, e n ap tann, men si w gade rapò dcpj an, gen de moun ke yo pale de yo e yo pa t janm desène manda pou yo. E si w pran lè ankèt sa t ap mennen, yo t ap oryante li. Gon pakèt non di nan dosye sa, e gon pakèt blokaj tou, ou wè, o nivo pouvwa an plas la, e ki fè ke gen de bagay nou pa ka avanse, gen de bagay nou pa ka di. E se jisteman. Oubyen nou poko konnen, wè. E se jisteman la dènyè kesyon an, mesye Pierre. Donk, lè w gade ke parenn nan ki ap resevwa tout kòb sa, epi lè w gade tou PM Ariel Henry ki ankò sou pouvwa, ou panse ke jistis Jovenel Moïse avèk parenn nan epi Ariel Henry sou pouvwa, li p ap posib nan peyi a, e sitou se blan ki ta sipoze ba nou jistis la? Bon, se domaj, men se nan reyalite sa ke nou ye. Avèk Ariel, dosye sa p ap, ankèt sa p ap avanse. Avèk pouvwa an plas la, ankèt sa p ap avanse. Se domaj, men se reyalite a. Men m rete kwè ke moun k ap anmègde kò yo e moun ki enplike nan asasina sa a, enben, y ap idantifye yo e y ap peye pou sa. Vwala. Mèsi bokou, mesye Pierre Espérance, paske maten ou te mete w disponib pou n te pale sou Kingdom FM. Kenbe fèm. Bòn joune. Ou menm E bon travay. Mèsi anpil. Tanpri, kontinye enfòme popilasyon an. Tanpri, laprès la, jounalis yo, se yon mesaj pou tout wi. Pa fè nou konplis de enpinite a, de banalizasyon lavi moun. E ede popilasyon an, ede l, ede l. Enfòmasyon yo, pa kache yo. Lage yo, bay yo, lè nou fin verifye yo. Ede popilasyon an. Paske jodi a, ann Ayiti, yo pa konsidere nou kòm moun tèlman nou nan banalizasyon lavi moun. Mèsi anpil. Vwala. Mesye Pierre.